Yonn nan bagay ki pi frekan ann anglè se lè pou itilize prepozisyon. Pa egzanp, at, in, on. Ou pral aprann sa yo trè byen nan videyo sa san difikilte. Ann kòmanse avèk at. Ou itilize at lè w ap pale de yon tan ki presi. Pa egzanp, at 3 p.m., at midnight, ok? À minuit, ok? For example, the class starts at 8 a.m., ok? Klas la kòmanse a 8 è, ok? Ou itilize l lè w ap pale de lè manje. For example, at breakfast, at dinner, ok? We met at lunch. Nou te rankontre nan lè manje midi an. Ou itilize at avèk ekspresyon at night, at noon, ok? For example, she studies at night. Li etidye nan lanwit, ok? Ou itilize at ankò lè w ap pale de laj. Ou konn wè lè moun yo di, ah, ou gen tèl laj, ou ta dwe kite lakay ou wi, ebyen ou itilize at, ok? For example, at 21, he moved out. Ok? A 21 an, li kite lakay li. Èske w la? Sa se pou at. Ou itilize at lè w ap pale de yon plas, ok? W ap di egzakteman kote ou ye, kote a li presi. Pa egzanp, ou nan bank lan, ok, ou di you are at the bank, ok? Ou nan bank lan. Èske w la? Ou nan bank lan. Si se lekòl la w ye, ou di at school, ok? Lè sa kote a presi, ok? Se poutèt sa ou itilize at, ok? Si ou nan travay tou, ou at work, ok? Plas sa li presi. Ou nan airport lan, at the airport, ok? Èske w la? Ou itilize at ankò nan lòt aktivite, ok? Pa egzanp, at lunch, at a party, at a meeting, at the front desk, ok? Kounye a la, ann gade ki lè ou itilize in. Ou kapab itilize in pou pale de tan, menm jan w te ka itilize at pou pale de tan, ebyen ou kapab itilize in pou pale de tan tou. Ou itilize in lè w ap pale de yon peryòd ki long, ok? For example, in spring, ok? Sonje, spring nan se yon sezon li ye, sa vle di se yon long peryòd ou itilize in, ok? Lè w ap pale de mwa, mwa a gen plizyè, se yon long dire, ou itilize in, ok? Lè w ap pale de ane, pa sonje ane a gen 12 mwa ladan l, ou itilize in. Ou itilize in ankò lè w ap pale de kèk pati nan jounen an, pa egzanp nan maten. Ou itilize in lè w ap pale de yon pati nan jounen an, pa egzanp in the morning, in the evening, ok? Nan pati nan jounen an, ok? Ou itilize in, ok? Ou itilize in ankò lè w ap pale de dirasyon, ok? Dirasyon sa vle di lè w ap di bagay la ap dire 10 minit, 15 minit, ou itilize in, ok? For example, I will call you in 10 minutes, ok? M ap rele w nan 10 minit. Èske w la? Ok? M panse nou wè egzanp yo la. Ann wè plis ekspresyon avèk in. Ou itilize on lè w ap pale de tan. Men sèt fwa si se lè w ap pale de jou nan semèn nan. Pa egzanp, w ap di lendi, madi, ok, ou itilize on Monday, on Tuesday, Wednesday, on Thursday. Sa ou itilize on jou nan semèn nan, ok? Lè w ap bay yon dat nan yon mwa, ok? 28 jiyè, on July 28th, ok? Ou itilize on, ok? Sa se lè w presize dat la nan mwa, ok? Ka wè kèk egzanp avèk on. I have class on Monday. Mwen gen kou lendi. Her birthday is on July 28th. Anivèsè li se 28 jiyè. Ok? Nou ka fè yon screenshot, ok, pou nou kapab pratike egzanp sa yo. Ou kapab itilize on lè w ap pale de jou avèk dat. Ou itilize on. Pa egzanp, on Monday, on July 28th, on Friday night. Ou itilize on ankò lè w ap pale de sifas, ok? Lè w ap pale de yon bagay ki sou yon sifas, pa egzanp, tab lan, nou kapab di on the table, ok? On the table, èske w la? Lè w ap pale de medya transpò tou, ou itilize on. For example, lè w ap pale de ri, ou di on Main Street, ok? Lè w ap pale de aparèy, ou di moun nan nan telefòn, ou di on the phone. Lè w ap pale de TV, moun nan nan televizyon, ou di on TV, on the bus. Tout sa yo se ekspresyon avèk on, ok? M panse nou kanpe la avèk prepozisyon. Nan kou pwochen yo, n ap gen pou nou wè plis prepozisyon. Prepare w. Si w poko abòne avèk Usa English Podcast, ou rate. Paske sou paj sa a, pou aprann anglè gratis. E sèlman si w enterese pou achte liv anglè, ou kapab peye yo apati de 15 dola. Ok, si w poko abòne avèk nou sou YouTube, fè sa kounya, paske tout videyo a li deja disponib sou YouTube. Ok, tout videyo a gentan disponib sou YouTube, al gade l kounya pou kapab alèz lè w ap itilize prepozisyon. Se te Usa English Podcast, n ap wè nan yon pi bèl videyo. Bye!